Se pa tout lè konpòtman mennaj ou chanje. Ou panse e twonpe l ap twonpe w. Kèk bagay ki ka koz konpòtman mennaj ou chanje. Si moun nan baby vin gen yon lòt enterè nan lavi, you know, moun nan vin wè lavi sou yon lòt ang. Gen de bagay moun nan vin pa bay twòp enpòtans ankò, oubyen gen de bagay li pa vin fokis sou yo ankò. Pa egzanp, pase 8 è de tan ap pale nan telefòn oubyen lè ou gen diskisyon ou sou fè, ou wè moun nan pa okipe w, ou wè moun nan pa, you know, pa bay enpòtans avèk sa w ap di yo jis pou evite diskisyon. Donk moun sa a se yon moun ki vin wè lavi a sou yon lòt ang, k ap eseye grandi, k ap eseye fokis sou yon lòt bagay. Sa k fè baby li vrèman enpòtan pou nan yon relasyon pou toulède moun yo grandi ansanm, pou youn pa kite lòt dèyè. Paske imediatman ou kite mennaj ou an k ap grandi, ou p ap grandi ou menm, w ap vin santi yon chanjman paske you know, sa k te enpòtan pou ou oubyen sa ou te konn abitye fè a, moun nan p ap vle fè l ankò paske moun nan ka di shit, sa se yon bagay timoun te konn gaspiye tan ladan oubyen m fin m fè eksperyans sa m p ap fè l ankò. But ou menm, lefètke ou menm ou vin ou pa grandi, ou pa fè efò sou tèt ou pou grandi, donk w ap atann a menm bagay sa yo, pa kont moun nan li menm li pa vle fè menm bagay sa yo ankò. Donk li vrèman enpòtan pou nan relasyon nou toulède nou grandi ansanm, nou pa kite youn grandi kite lòt. Sinon n ap toujou santi gon pwoblèm, n ap toujou santi gon konpòtman ki chanje san ke pa gen twonpri oubyen moun nan e pa paske moun nan pa renmen w ankò. Right, right. M dakò ansanm avè w. Paske sa, epi sa konn koz anpil relasyon kraze tou. Paske aprè yon nonb de tan, moun nan li menm ki fè chanjman sou tèt li a, li grandi, epi li menm lè l ap gade, li wè ou rete kote w te ye a. L ap, gen kèk fwa moun nan gen dwa kesyone tèt li, like, poukisa m te renmen entèl? Sa m te wè nan entèl? You know, paske ou still rete menm timoun li te konnen 5 an, you know, 5 an de sa. Exactly. So, e sa k fè tou, baby, ou gen dwa, moun nan li menm, ou gen dwa vin panse se twonpe l ap twonpe w, se avèk lòt moun l ap pale, poutan, lwen de la. Yeah, yeah. You know? Yon lòt bagay ankò, baby, m santi k ka pase nan yon relasyon epi lòt moun nan gen dwa panse se twonpe patnè l ap twonpe l. Se ke moun nan gen dwa gen yon pwojè l ap travay ki vrèman enpòtan pou karyè l. Epi, you know, sa pran tan l, sa strese l, sa, se kòmsi sa mete l nan yon lòt mòd. Epi ou menm menm ki pa rejwenn li nan sa l ap fè a, ou gen dwa di, you know, moun sa vin chanje, l pa gen tan pou ou. Ankò, yeah. Yeah, e gen kèk fwa moun nan gen dwa ap travay sou yon bagay menm pou tèt li, you know, li pa gen tan, paske fòk li bay tout li menm nan sa l ap fè a. So, e sa k fè li vrèman enpòtan, si moun nan gen yon pwojè l ap travay, ou sipòte l. You know, ou sipòte l oubyen ou eseye entegre pou ka konprann sa l ap fè a. Paske, you know, and sa ka rive tou ou pa renmen sa l ap fè a, but hey, si se sa l renmen, se sa l vle fè, li bon pou sipòte l, epi la w ap ka konprann, you know. Epi sa tou, sa konn ede relasyon an tou, baby. E si m pa gen tan ou pase tan avè m nan sa m ap fè a, sa vin koz ke nou pase tan. You know, nenpòt ti break m ta genyen, ou pase l ansanm avè m, Yeah, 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 you right. Paske anpil de fwa, baby, pase tan ansanm pa vle di, you know, fò nou al gade yon movie ansanm, oubyen fò nou al fè yon lòt bagay, oubyen, you know, fò nou nan telefòn. Sa ka rive, pandan l ap travay sou pwojè l la, m still la, m ap ankouraje l, you know, oubyen pandan l ap fè devwa l la, m bò kote l, m ap pale avè l, oubyen m ap di l, sa sa ye, menm si l pa domèn mwen, m ka di l, men sa sa ye, you know, kòman devwa a ye, kòman w ap, you know, sa nou still rele sa tou, you know, quality time, paske, you know, ou still, paske ou still a moun nan. E menm ke sa ka rive tou ou annuiye moun nan, wi, but at least, Wè moun nan, yeah, w ap santi moun nan chanje, w ap santi gon konpòtman k pa la. Exactly. I mean, sa vin koz tou, ou santi fristrasyon moun nan, ou konprann kisa moun nan ap sibi a. Yeah, you right though. And sa ka rive tou ou pa ka menm kote ansanm avèk moun nan, but si moun nan konnen, you know, like, ou dakò pou just nan telefòn ansanm avè l pandan l ap fè sa l ap fè a, sa se yon sipò l ye. Yeah. Ou just ret nan telefòn nan, sa ka rive nou pa twò pale, but ou la. Yeah, yeah. Konprann? Yon lòt bagay baby ki ka koz moun nan chanje, se konpòtman w. You know, anpil de fwa, nou konn wè moun nan chanje san ke nou pa bay tèt nou tò. Anpil de fwa, se nou menm ki koz moun nan chanje. You get what I'm saying? Kèk fwa, nou konn moun ki koz pwoblèm nan, e bebe, but nou rale tèt nou epi tou nou lage chay la sou moun nan. Pa egzanp, bebe, si ke ou la w ap fè yon aksyon oubyen w ap aji yon fason ki blese moun nan, e ke moun nan di w li pa renmen l oubyen pa fè sa, epi ou kontinye ap fè menm bagay la, ou kontinye ap fè menm bagay la. Donk, konpòtman moun sa vin chanje, ou pa ka ap eseye blame moun sa. Defwa, fòk nou blame tèt nou tou pou, yeah, yeah, do it. 'Cause ou panse ke ou t ap atann moun nan pou ap fè menm bagay la, pou ap blese l, blese l, blese l, menm bagay la, epi pou panse, you know, konpòtman l p ap chanje. Tou, baby, si moun nan pale ansanm avè w, li fè w konnen sa w ap fè a. Yeah, yeah, yeah. You know, over and over, epi ou menm ou still kontinye ap fè l. Yeah, exact. Donk, li enpòtan pou nou gade tèt nou si n pa pwoblèm nan lè ke nou wè patnè nou chanje. Ok guys, fè nou konnen kèk bagay ki ka koz konpòtman.